Bonjou, bonswa tout entènot. E n ap di w mèsi, Joseph Néhémie, e paske ou dakò reponn kesyon nou e jodi an, ki se 12 janvye 2021. Bonjou e bonswa tout moun k ap tande m yo. Wi, mwen byen kontan resevwa nou. E m ap di nou mèsi tou pou vizit lan. Nou konnen jodi a fè 11 lane depi 12 janvye 2010, 12 janvye 2021, sa fè 11 lane. E nou konn sa k te pase nan peyi Dayiti, e tranbleman de tè te pase kote gen plis pase 300 mil moun ki te mouri, plis anpil lòt ankò ki te andikape. E ou se yon viktim nan 12 janvye, esplike nou fè a, sa k te rive w. Wi, 12 janvye ki te pase, 12 janvye 2010, kote ke mwen te nan yon kay, mwen t ap viv pandan ke mwen te lakay mwen, epi bagay lan te vin ap pase, lè l ap pase ke m pa t konnen kisa l te ye. Epi menm moman an, sa vin pase, epi se konsa m vin pèdi yon pye m. Men depi lè mwen pèdi pye m nan, m pa jwenn okenn vizit. Se jodi an ke mwen resevwa nou, nou vin ban m vizit, mwen di nou mèsi pou sa. M pèdi pye goch mwen e mwen pa jwenn okenn èd depi lè sa. M pa resevwa okenn èd leta, anyen menm. Men sa w fè kòm aktivite depi aprè 12 janvye 2010 la ou fin viktim, ou pèdi pye w lan, e kisa w fè kòm aktivite depi lè la? Bon, mwen jwenn zanmi m ki toujou ban m kout men, ke m konn fè ti aktivite, se tonbe leve, tonbe leve. Ke chak lè ke ti mwayen an vin nan men m, m bwase l, lè l fini tou, m jis rete m ap tann. Men m pa janm jwenn okenn èd. Men kay sa a ou di ki ou te ladan l, ki èske kay la te kraze nèt? Wi, li te kraze plat, li te plonje ansanm avè l. Ok. Se. Konbyen moun ki te viktim nan kay sa a? Èske konbyen jou tou te fè tou anba dekonb la paske nou remake pye goch ou kraze nèt? Mwen te fè 2 jou anba dekonb, epi te gen 4 moun ki te mouri nan kay lan. Mwen menm ki fè m pa t mouri, se paske mwen te anlè nèt, se te nan yon kay 4 etaj mwen te ye. Mwen te anlè nèt. Se paske te vin gen yon fè ki antre nan pye m, epi te gen yon fil kouran ki te mare pye dwat mwen, epi yon fè te antre nan pye goch. Kijan w konprann sa k te rive a menm? Bon, sa k te rive a, se te yon ensidan kote ke nenpòt moun te ka nan plas mwen tou, e mwen di Bondye mèsi, se yon pye m ki pèdi, mwen la jounen jodi an, ki fè m 11 an depi ke m t ap defen. M di Bondye mèsi e m di nou mèsi tou. Ok. E Néhémie Joseph, Radio Intrépide International salye w yon lòt fwa. E nou di w mèsi tou lefèt ke w asepte resevwa nou nan ti kout pale ke n ap fè ansanm avèk ou nan dat madi 11 janvye 2021 ki make 11 lane depi tè a te tranble. 12 janvye, padon. 12 janvye, depi lè tè a te tranble. Donk, kesyon nou gen pou ou. Depi lè wap viv avèk andikap sa, kòman ou kontinye ap viv avèk andikap la? Bon, m te konn toujou santi ke mwen strese. M te konn toujou ap bay tèt mwen pwoblèm, men lè m vin ap gade tankou lè m al lopital, sitou lè m ale nan lopital pou pwotèz mwen, m konn ap gade gen moun ki pi mal pase m nan andikap, sa vin ban m anpil fòs. M pran anpil kouraj ke menm lè ke strès yo toujou la men m toujou pran kouraj. Ok, pou m tèmine avèk pati kesyon pa m nan, donk kòman moun nan lokalite a konpòte yo ansanm avèk ou? Bon, yo toujou ban m anpil love. Yo toujou ban m anpil love. Yo toujou fè m santi ke mwen enpòtan pou yo. Yo toujou ap ban m konsèy. Yo toujou ap ban m espwa, fè m santi ke mwen se moun menm jan a tout moun. Ok, bonjou madam Néhémie. Bonjou mesye. Dakò, wi, se Adicte Presse. Wi, tankou pandan 12 janvye a, sa fè 11 an. Wi. Ok, kijan w ap viv? Èske w santi w alèz jan w ye a avèk pwòp fanmi w bò kote w? Èske w alèz? Bon, m ka di ke m alèz, men a 100 pou 100 ke m pa alèz. Kote ke mwen nan yon zòn ki pa vrèman an sekirite, toutan gen kouri. Ou konnen se tou pre Belè mwen ye. A chak fwa gon pwoblèm, gen kouri, m toujou gen pwoblèm paske m pa ka kouri tou. M pa ka kouri tou, toujou gen pwoblèm, sa vin koz ke, e sitou avèk pwoblèm ensekirite, m vin pa ka sòti, m toujou ap panse ke èske si gen yon pi gwo pwoblèm, kisa m ap fè? Sa toujou ban m pwoblèm, vin rann ke mwen pa alèz. Bon, e mwen menm se travay pou Jim Studio, Jim Studio, e kesyon pa m nan, èske pandan andikap sa ou toujou pran lari ou al nan aktivite, ou al nan aktivite ou pran lari oubyen se moun ou bay regle kèk bagay pou ou, pou si w bezwen achte kèk bagay nan lari? Non, lè mwen bezwen al regle yon aktivite, mwen oblije sòti ak tout strès, mwen oblije sòti, mwen pran moto. Men, m pa rete fè anpil tan nan lari paske m konn lari an pa bon. Ok, dezyèm kesyon, e ki kote kay la te ye? Ki kote, nan ki, nan, èske nan zòn nan kay, e kot kay ou viktim nan? Èske nan zòn nan ou viktim nan? Wi, nan zòn Fò Nasyonal. Fò Nasyonal, ok. E ou di m gen 4 moun ki mouri? Gen 4 moun ki mouri. Moun sa e fanmi w? Non, non, zanmi m yo te ye. Ok. Ok, e non pa m se Latif Tayson, e Koze Pèp la. E Néhémie Joseph, e jodi an fè 11 lane w ap viv. Èske w gen pitit? Non. Ak kiyès w ap viv nan andwa ke w ye la? M ap viv ansanm avèk zanmi m paske m te abite Belè bò legliz Pèpetyèl. Te vin gen yon pwoblèm ke afè te gen yon pwoblèm yo t ap tire moun yo te anbarase zòn nan, bandi te anbarase zòn nan. Te gen kouri yo te vin mete dife, kay mwen t ap viv lan te oblije te vin brile. M te vin oblije deplase, m ap fè de twa jou ka yon zanmi m. Zanmi de lwen. Sa vle di ke m pa fin alèz paske m t ap viv lakay mwen. Avèk pwoblèm ensekirite, m vin pa ka retwouve m lakay mwen ankò, m vin oblije m ap viv kay mwen. Ou se yon jèn, yon jèn fi, e ki laj ou? 27 ans. Èske ou tèmine etid ou oubyen? Non. Ou pa al lekòl pou le moman? Non. Pa fòt de mwayen? Pa rapò de mwayen. Si sa ta rive ou jwenn posibilite pou yon moun ta peye lekòl pou ou, pou w ta kontinye etid ou, èske w ap fè sa? Wi, m ap fè sa. Men gon pwoblèm, e gon pwoblèm, e kay ou brile nan evenman ki pase Belè la? Nan evenman ki pase Belè la. Men kote fanmi w ki t ap viv ansanm avè w nan kay la? Yo degrennen, yo nan zòn nan, yo degrennen, chak moun yon kote. Chak moun yon kote, paske te gen pwoblèm nan zòn nan, tout moun te oblije kite zòn nan. Sa vle di nan moman la, pa gen, pa gen, pa gen kote pou n rete tankou fanmi an? Non, pa vrèman gen kote pou n rete. Paske kote nou t ap viv lan, yo mete dife nan kay yo, bò Pèpetyèl. Ebyen, kounya la, e, nou pral fè w viv e pye Néhémie Joseph, nou konnen ki pèdi pye goch li. E n ap fè w viv li paske nou menm Koze Pèp la, Dream Studio, Adicte Press, RII, depi n sou ba nou, nou fè viv sa l ye. Ebyen, nou di w mèsi Néhémie Joseph. Nou kontan paske w te resevwa n lakay ou pou ti kout pale sa. Nou remèsye w ankò yon fwa. Mèsi, mèsi, mwen mèsi nou tout.